Mezanmi! Dachou! Dachou! Mezanmi, kounye a abit la rele m epa l gentan pa byen. Dachou! Dachou! Bon, m al kote pastè a. Kiyès sa? Se sè Jinou. Antre non sè. Bonswa pas. Oh bonswa sè kòman w ye? Ah pas pa bon non. Sa w gen? Ou menm m te bezwen la pou t al banm yon rekèt priyè ansanm avèk pitan m nan wi. Pitit ou an? Wi. Oh madam, ou pa konnen kowona deyò, moun pa konn ak moun, sa vle di ou ta vle m ay mouri pou pitit ou a? Oh pas, se sè Jinou wi. Sè Jinou? Kòman sè Jinou an? Ki kote m te rekonèt ou sè Jinou? Mwen menm ki konn ap bale chè a pou ou wi. Oh, ou te konn ap pou tèt ou? Madanm, ou pa tande yo diw moun pa vin ay priye ak moun nan koze maladi an? Tout moun an karantèn madanm. Ou tande sam diw la? Silvouplè, ou konn sa map diw sè Jinou? Fon ti demaske w nan lakou a pou mwen silvouplè pou madanm lan pa vin wè w la. Silvouplè. Se sa w fè m? M pa fè w anyen non sè. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Mèsi wi pou vizit la. Bondye pi fò. Sè a soti kote li soti maladi deyò e pa menm kòb yap vin baw kòm pastè legliz la ou konnen ou pa gen anyen maladi deyò moun pa kay fè ti kòb ofrann li vin diw mwen bay yon rekèt priyè poukisa li pa dim vin bay yon vin ban yon ti kòb met nan pòch mwen m pa gen anyen ak madanm nan poum manje e pa sèl sa poum te di non. Se pa frè pwoblèm sa? E mwen wi madan Pas. Bonswa frè pwoblèm. Kòman w ye madan Pas? M pa pli mal non gras a Dye e ou menm? Mwen trè byen a Jezi. Madan Pas m byen kontan wi apèn m ta pral lakay ou ou gentan rive la. Se vre frè pwoblèm epi mwen menm lakay ou m ta prale wi m al di w yon bagay. Oh di m non madan Pas. Pitit! Nou jwenn solisyon pou kowonaviris la. Oh madan Pas ki solisyon w twouve? Bon frè pwoblèm se yon dam ki fè yon revelasyon wi. Li di n ap ouvè bib nou, n ap twouve yon ti plim anndan l, n ap bouyi fèy te ansanm avè l pou nou bwè pou kowonaviris la pa tiye nou. Oh ou gentan bwè te djo plim nan madan Pas? Oh frè pwoblèm, Bondye voye yon si bon delivrans konsa pou nou, pou w ap di si m gentan fè l. Se pandan pas t ap li yon pasaj wi, li jwenn mesaj la. Kounye a pas rele m li ban m ti plim nan. Frè pwoblèm men mwen menm ki te gon chodyè dlo sou dife a m ta pral fè yon labouyi pou timoun yo, m tou lage ti plim nan nan chodyè dlo a. Bon ban m di w byen, m bwè l. Pitan m bwè l, Pas bwè l. Bon frè pwoblèm pas tèlman kontan djo ti plim nan menm chodyè a i niche. Men madan pas, avan w bwè bay sa w te li bib ou avan? Bon frè pwoblèm, m di w pas tèlman kontan djo ti plim nan, menm chodyè a i niche, kounye a pale de li bib. Kote nou te gen tan pou nou te li bib? Ah bon madan pas, mwen te tande bay ti plim nan mwen pa te bwè l, rezon k fè m pa bwè l, Mwen li nan Matye 24 vèsè premye a 6, sa ke m twouve nan Bib la, li pa koresponn a bay ti plim nan sa fè m pa te bwè l. Men kòm ou menm ou te bwè l, konsèy m te ka ba ou al priye, mande Bondye padon, men sitou nou menm kretyen fòk nou li Bib nou, lè yon ka konsa parèt anfas nou, pou nou wè èske se Bondye ki di l avan nou fè sa. Ah frè pwoblèm, ou di yon bèl mo la wi, ebyen mèsi pou konsèy la, m pral kote pas map esplike pas sa. Ebyen ok dakò madan pas, pa gen pwoblèm non. Bòn joune frè pwoblèm pa rete non. Ebyen ok, salye pas pou mwen salye timoun yo. Ebyen ok dakò. Dakò madan pas. Bondye papa se ou menm sèl m genyen. May la ka pastè a pou vin banm on rekèt priyè, pastè a dim li pap ka. Map louvri map louvri bib mwen pou m priye pou Bondye geri pit la pou mwen. Sòm 7 vèsè 3 Afin qu'il me déchire pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Amen. Bondye papa, se ou menm ki te banm pitit la. Mwen te kwè nan pastè legliz mwen, li dim li pap ka vin edem. Tanpri papa, geri pitit la pou mwen, ma ba ou glwa ou menm sèl ou merite. Amen. Dachou! Dachou! Manman silvouplè fèm kado ti goute. Tann mwen pral pran pou ou. Mèsi Jezi, mèsi pou lanmou, mèsi pou glwa ou. Dachou, met dlo, banm pete l pou ou. Ou fin bwè? Wi. An nou antre andedan kay la. Sa fè w sa? sa, mesye? Sa l ap fè, kòmandan? Èske w pa konn ki sa lalwa di? M pa konn sa lalwa di, non, kòmandan. Lalwa di yon moto pa sipoze gen 3 moun sou li. Yon moto sipoze gen 2 moun, men nou pote 3 moun. Ban m moto a m al nan komisarya avè l. E, la wè sa m te wè w ap pale de lè m konn depi anlè kote pou fin pran. M pa ta di sot ti malere ki anba, m ka jwenn li byen byen. E lè fini, kòmandan, mwen bezwen yon ti leson. Imajine w byen, nan wout nasyonal nimewo 1, si gen pou senatè pase, se la l ap pase. Prezidan pou pase, la l ap pase. Depite yo, e la yo pase. Gad gwosè dri genyen, gad pousyè. E lè fini w ap vin ba moun pou travèse lari. Imajine w ankò byen, si w pa yon salòp, gad yon moto. Hein, w al mennen nan komisarya kote moun ap pran la. Hein, imajine w byen kòmandan. E lè fini m ap ba w yon ti konsèy wi. M ap ba w yon ti konsèy. M ta swete w papa vin ba moun pou travèse nan gwosè wout pou sa. Yo demare moto a pou n ale.